Antan Nawomi te peyi Mowab toujou, li vin pran nouvèl jan Seyè a te voye benediksyon sou pèp li a, jan li te fè yo fè bon rekòt. Menm lè a, li pare zafè l pou l kite peyi Mowab ansanm ak de bèlfi li yo. Se konsa yo leve, yo kite kote yo te ye a, yo pati ansanm pou y al nan peyi Jida. Men, antan yo sou wout, Nawomi di bèlfi li yo konsa: Pito nou tounen lakay nou al jwenn manman nou. Mwen mande Seyè a pou l aji byen ak nou menm jan nou te aji byen avè m ansanm ak defen yo. Mwen mande l pou l fè nou chak jwenn yon moun remarye ak nou pou nou ka viv ak kè poze lakay nou. Lè li fin di yo sa, li bo yo, li di yo ale. Men, de medam yo pete kri rele. Yo di l konsa: Non, nou prale avè ou nan peyi ou. Men, Nawomi reponn yo: Pitit mwen, pito nou tounen. Poukisa nou vle ale avè m? Nou kwè mwen ka fè pitit gason ankò pou nou pou marye ak nou? Tounen lakay nou. Mwen twò granmoun pou m marye ankò. Epitou, menm si mwen ta mete nan tèt mwen mwen gen espwa marye ankò, menm si mwen ta rive marye aswè a epi m ta fè pitit gason ankò, èske n ap rete tann yo fin gran? Èske se sa k ap anpeche nou marye ak yon lòt moun? Non, pitit fi m yo. Nou konnen sa pa ka fèt. Sa fè m mal anpil pou nou. Men, Seyè a fè m twòp lapenn. Medam yo pran rele pi rèd. Apre sa, Opa bo bèlmè li a, li di l orevwa, epi l al jwenn fanmi li. Men Rit menm te refize kite l. Nawomi di l konsa: Rit, machè, gade bèlsè ou a, l ale. Li tounen l al jwenn moun li yo ansanm ak bondye l ap sèvi yo. Fè menm jan an tou, tounen ansanm avè l non. Men, Rit reponn: Pa fòse m kite w. Tanpri, kite m ale avè w. Kote ou prale, mwen prale avèk ou. Kote w rete, m ap rete avèk ou. Se moun pa ou yo ki va moun pa m. Bondye w ap sèvi a, se li m a sèvi tou. Kote w a mouri a, se la m a mouri tou. Epi se la y a antere m tou. Mwen mande Seyè a pou l ban mwen pi gwo madichon ki ka genyen, si se pa ta lanmò ki pou separe nou. Lè Nawomi wè Rit te soti vre pou l ale avè l, li pa di l anyen ankò. Yo pati, yo vwayaje ansanm jouk yo rive lavil Betleyèm. Que le nom de Jésus soit béni. Ke le Seyè kapab beni pòsyon ekriti sa a nan non Jezi. Nou salye tout kòlèg nou yo, tout kolaboratè nou yo, e tout moun ki rete fidèl ansanm avèk priyè briz matinal la. Nou salye w trè fò maten an nan non Jezi. Tout moun k ap fè rezistans toujou, k ap batay, nou salye w. Tout moun ki toujou gen konfyans nan Bondye, ki kenbe lafwa yo, ki kwè yon jou ke Bondye va chanje tout bagay, ki kwè yon jou gen yon twonpèt ki gen pou sone, menm jan apot Pòl di, à la voix d'un archange, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront en premier. E mwen menm avè w, si nou vivan toujou, nou gen pou n transfòme à la rencontre du Seigneur Jésus dans les airs. Ou menm ki kwè sa maten an, nou salye w trè fò. Ou menm k ap kontinye like, kòmante, pataje videyo nou yo, nou beni, nou beni w maten an, E m lapriyè a chak pataj ke ou va fè sou videyo sa yo, a chak kòmantè ke ou va fè nan videyo sa yo, ke Lespri Bondye va akonpanye w, ke Lespri Bondye va beni w. Mon gason, frè Robenson, epi tout kò JAPB k ap sipòte travay sa, k ap sipòte lapriyè sa, notre bien-aimé frè Fernando, e madan Charles, tout zanmi nou yo nèt an jeneral, ke Seyè a pa janm sispann jete riga l sou ou. Maten an nou leve ansanm avèk chapit sa a, ki se nan Rit, nan Rit chapit premye, vèsè 6. Alò li enpòtan pou ta li tout rès chapit lan, paske se yon bèl istwa, mes bien-aimés. Lòske yon pèsonaj yo te rele Elimelèk, ki te kite peyi Jida a akoz de yon famin ki te genyen nan peyi a, li te ale nan peyi Moab. Men byeneme, frè e sè k ap tande m la maten an, e peyi Jida ki se la site de Dye, peyi Bondye, ou ankò la prezans de Dye. Epi, les Morabites, se èlmi de Dye. Peyi Morab, pou moun ki konn istwa, se te pitit Nowe yo ke Bondye te modi akoz yo te fin soule papa yo pou yo te kouche ak papa yo, e alò, ansanm avèk papa yo Lo. Lòske yo te fin soule papa yo Lo, e pou yo te kouche avèk papa yo, ebyen, e Bondye te rayi peche sa yo te fè a, Bondye te modi yo, e se gwoup moun sa yo ki vin e fè peyi sa a, ki se peyi Moab. Bondye te entèdi pou Izrayelit yo pa t marye ni gen okenn relasyon ansanm avèk moun Moab yo. Men akoz de grangou, famin ki te genyen nan peyi Jida, Elimelèk te kite peyi l. Li te kite kote Bondye te mete l la akoz de grangou. Li te ale nan peyi Bondye te modi a. Li te ale nan peyi kote Bondye te entèdi pou te gen relasyon avèk Izrayèl la, pou l te al chache pen, pou l te al chache manje pou l manje. Men byeneme, wi, peyi Moab te gen manje. Wi, peyi Moab te gen pen pou Elimelèk, men youn nan bagay ke Elimelèk pa t konnen. Li pa t konnen ke nenpòt kote ke w ye, se Bondye ki ka beni w e se Bondye ki ka leve w an dinite. Benediksyon w pa depann de kote w ye a, men l depann de Bondye w ap sèvi a. Lè li rive avèk madanm li Nawomi, yo fè de pitit. Yo marye, toulède pitit yo, y ap byen viv. Men Seyè a gon kote l vin gen pou l kwaze w. Men byeneme, pandan peyi Moab pral fwape osi pa yon grangou, e se lè sa a Bondye pral beni peyi Jida. Lè sa a, Elimelèk gentan mouri, li menm avèk tout pitit li yo. Ebyen, frè m avèk sè m yo, rete sèlman Nawomi avèk de bèlfi li yo, ki se Rit epi Opa. Ebyen, lè Nawomi pran nouvèl kòman Bondye ouvè pòt pou moun peyi Jida yo, paske moun peyi Jida yo pa t deside, rès moun yo pa t deside fè menm jan avèk Elimelèk. E, men byeneme, Frè m avèk sè m yo, Bondye ouvè pòt la. Lè sa a, Elimelèk gentan mouri. Youn nan bagay ke m bezwen fè w konprann anndan istwa sa a, Lòske w dan la prezans de Dye, pa kite oken kriz, swa kriz ekonomik oubyen nenpòt kriz li te ka ye a, pou abandone, pou kite la prezans de Dye. Menm si ou te gen nenpòt bagay ke w t ap rankontre, m ap di w rete la. Paske yon jou, Bondye w ap sèvi a gen pou l pale. Yon jou, Bondye w ap sèvi a gen pou l di yon mo. Konbyen moun maten an, pandan li dan la prezans de Dye, men li gen yon famin. Li nan yon moman difisil ke l ap travèse maten an. Men m vin di w piga w fè menm jan avèk Elimelèk. Ou mèt rete la kote w ye a. Bondye konn non w. Bondye konn siyati w, Bondye konn kote w ap viv la. E dayè, Bondye konn ou plis pase tèt ou. Ou mèt rete kote w ye a, rele Bondye kote w ye a. Se li menm k ap vin delivre w. Konbyen moun maten an k ap pran gwo desepsyon, k ap pran gwo malonèt kote w ye a? Gen moun ki anvi siside tèt yo. Gen moun ki anvi abandone maten an. Men jodi a, mwen vin di w, ou mèt rete nan peyi Jida. Ou mèt rete kote w ye a. Ou mèt rete kote Bondye mete w la. Gen moun k ap kouri kite legliz yo pou y ale lòt kote. M ap di w yon bagay. Moun pa kouri pou pèsekisyon. Moun pa kouri pou eprèv. Men se afwonte w afwonte eprèv yo. E mande Bondye kouraj avèk fòs pou afwonte yo. Maten an, nou ta renmen lapriyè ansanm avèk ou pou n vin di w ke reziste nan ane 2023 sa, nou bezwen de jèn gason, de jèn fi ki gen rezistans e pou mennen yon nouvo konba. Men byeneme frè e sè, konbyen fanmi k ap pase de moman nwa jodi a? An nou pran egzanp sa pou nou kapab reziste kote w ye a. Akoz de kouri dèyè pen, ebyen, Elimelèk pèdi lavi l e l pèdi de pitit li yo. Anpil nan nou, anpil fwa nou kite fanmi nou, nou abandone fanmi nou pou nou kouri chache pen agoch adwat. Jodi a m vin fè w konnen ke kote w ye a, Bondye ka tande w, frè m. Sè m k ap tande m maten an, m di w nenpòt kote w ye la a, nenpòt kote w ye a, Bondye tande w. Frè m avèk sè m yo, mwen vin di w yon bagay maten an, peyi kote w ye a, zòn, vil kote w ap grandi a, li pa defini sa w dwe ye avèk eksplwa w dwe fè. Sèlman, jan w kwè ke lavi w va ye a, e konsa l va ye tout bon vre. Si w kwè ke w ka yon gran òm, ou ka yon gran òm kote w ye a, nan peyi kote w ye a. An nou sispann kraze fanmi yo, kraze fwaye yo nan mache moute desann, menm jan avèk Elimelèk ki dakò pou l kite la prezans de Dye. Konbyen moun la kite levanjil pou yon travay? Yon jou, menm patwon sa a ka tounen yon pwazon pou l pete fyèl ou tande. Kwè moun ki abandone la prezans de Dye pou yon òf, pou yon peyi. Konbyen moun ki abandone la prezans de Dye, ki kite. Listwa rakonte, gen yon nonm ki kite Jerizalèm ki pral Jeriko. E pandan li sou wout Jeriko a, gen bandi ki kwaze l sou wout lan. Yo mete l 3 ka mò. Men chans pou nonm sa, se paske l te kontre avèk bon Samariten an. Bon Samariten an te pran ka l. Men, Elimelèk pa t gen chans sa. Li te gentan mouri li menm nan peyi Morab. Lòske Elimelèk mouri nan peyi Morab, sa se prèv ki demoutre Elimelèk pèdi paske Elimelèk mouri andeyò de la prezans de Dye. Paske peyi Morab se te èlmi de Dye. Menm jan Jeriko se te èlmi Bondye. Bondye pa t kite nonm lan gentan rive Jeriko li menm. Se sou wout lan asasen te mete l 3 ka mò. Bon Samariten an retounen avè l, l al mete l nan yon otèl pou pran swen l. E l di l ap retounen pou l vin chache l. Ki vle di, maten an, gen moun k ap tande m la ki te sou wout pou yo ale Jeriko. Men apre pawòl sa, yo gen pou yo fè bak pou yo antre an Jerizalèm. Gen moun k ap tande m maten an la, ki t ap panse nan lespri yo pou yo te ale Jeriko. Gen moun ki te gentan sou wout la pou yo ale Jeriko. Alelouya! Men maten an m ap vin di w jèn fi, jèn gason, madan marye k ap tande m la, mesye marye k ap tande m la, retounen dans la cité de Dieu. Retounen nan peyi Jida. Menm si peyi Jida gen famin, menm si peyi Jida gen kriz ekonomik, menm si peyi Jida jodi a ou pa ka manje, ban m di w yon bagay, ou wè 2 jou fè san manje yo, se yon magazen Bondye ap prepare pou ou ladan yo. Amen wi. Paske Apot la di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. E dayè, gen yon pasaj ki ekri nan Bib la ki di, Le juste vivra par la foi. E lè nou defini lafwa, yo di lafwa c'est une ferme assurance. Menm si ke m pa ka manje jodi a, men m gen espwa jodi a. M ap tèlman gen manje an kantite, m ap gen manje pou m bay moun. Piske yo di, se yon demonstrasyon, mes bien-aimés, yon bagay ke w tande, ke w pa wè. E se yon demonstrasyon ke pèsòn pa ka wè. Ki vle di, menm si m ap dòmi grangou jodi a, men m gen espwa magazen ap vini. Alelouya. Men a kondisyon fòk mwen rete an Jerizalèm. Fò m rete nan peyi Jida. Fò m rete de la prezans de Dye. Ki vle di benediksyon m lan, li pa depann de Etazini. Benediksyon m lan li pa depann de Chili. Benediksyon m lan pa depann de Brezil. Benediksyon m lan pa depann de Repiblik Dominikèn. Benediksyon m lan pa depann de Ayiti. Benediksyon m lan se kote m ye li swiv mwen. Kote Bondye plante m nan se la l ap beni m. Kote Bondye rezève pou mwen an se la l ap pase moute avè m. Malgre gwo kriz ekonomik peyi Dayiti ap sibi, pa gen gaz, men gen òm de Dye an Ayiti ki manje alè, ki bwè alè, yo woule machin, yo fè gwo eksplwa, genyen ki gen gwo magazen. Ki vle di, se Bondye k ouvè pòt pou yo. Gen yon alelouya glwa. Men byeneme, as, oh alelouya glwa. An nou fè yon koudèy an Ejip. Fènwa tonbe sou tout Ejipsyen yo. Men kote moun Izrayèl yo ye a, gen solèy. Kote Izrayelit yo ye a, gen solèy. Ki vle di, nenpòt kote w ye, je Bondye sou ou. Solèy li ap toujou klere sou ou. Alelouya! Solèy, e gen moun m ap pale avè yo maten an. Nenpòt kote, amen, alelouya! Gen moun, amen, mwen wè solèy Bondye k ap klere sou ou maten an. Amen, alelouya. Mwen wè gen moun ki te nan gwo fènwa maten an ke solèy la kòmanse leve sou yo an 2023 dans le nom de Jésus. Mwen wè, alelouya, gen madan marye ki t ap pase mizè, ki t ap pase grangou. Mwen wè yon reyon, ale, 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 alelouya. Mwen wè yon reyon limyè, amen, alelouya. Mwen wè yon reyon limyè k ap klere sou ou maten an. Amen, si w kwè sa, ou mèt kòmanse leve men w anlè. Ou mèt kòmanse fwape men w maten an. Ou mèt kòmanse di Bondye mèsi maten an. Ou mèt leve kanpe maten avèk men w anlè. Gade, mwen wè gen fanmi ki te fin kraze. Gen fanmi grangou t ap manje. Gen fanmi ki pa t gen kay pou yo te rete. Gen fanmi ki t ap pran malonèt. Gen fanmi ki t ap sibi, alelouya. Amen, ki t ap sibi gwo desepsyon. Men maten an, mwen wè solèy Bondye k ap rive sou yo maten an. Alelouya. Mwen wè solèy la. Mwen wè, alelouya. Mwen wè solèy Bondye k ap klere sou ou. Leve men w pou resevwa l kote w ye. M pa konnen si w gentan nan machin pou al travay. M pa bezwen konnen èske w nan chanm ou an jiskaprezan. M pa bezwen konnen si w ajenou jiskaprezan. Men m wè gon solèy. Alelouya! M wè gon solèy, mwen wè gon reyon k ap klere. Mwen wè reyon limyè a. Mwen wè reyon limyè a menm jan Jakòb te wè vwayaj zanj yo ki t ap moute desann nan peyi Betèl. Li te wè Seyè a chita sou twòn lan. Se konsa, maten an, mwen wè gon reyon k ap klere. Mwen wè gon reyon k ap klere lajenès la. Maten an, mwen wè yon reyon k ap klere dam yo. Mwen wè yon reyon, amen, k ap klere legliz la. Alelouya. Si w kwè sa, ou mèt di amèn wi. Ou mèt resevwa l kote w ye a maten an. Ou mèt resevwa l maten an dans le nom de Jésus. Alelouya. Alelouya. Gloire à Jésus. Gade. M santi, amen. Mèsi Sentespri. Mèsi Sentespri. Mèsi Sentespri. Mèsi Seyè. Gen moun ki t ap ekri anba videyo ki t ap mande èd priyè maten an. Men, jodi a, nou fè yon priyè pwofetik. M pa bezwen konnen nan kisa w te ye, men m deklare ke reyon limyè a frape w, ke reyon limyè a klere w kote w ye a, dans le nom de Jésus. Ke reyon, amen, ke reyon solèy Bondye, ke l rive sou ou maten an dans le nom de Jésus. E lòske reyon an, solèy la rive, gen travay ki pou fèt. Paske la Bible di m, nan Jenèz chapitre premye, li di, lòske Bondye potko fè apèl avèk lalimyè, latè te fè nwa, latè te an dezòd, te gen yon kawo sou tout latè, te gen tout bagay te an dezòd. E lòske Bondye fè apèl avèk lalimyè, li di ke lalimyè swa, e lalimyè fi, e lòske limyè a parèt, Amen alelouya dlo a kòmanse pran plas li latè kòmanse pran plas li pye bwa yo pran plas yo ki vle di sak fè lavi w te an dezòd ou te an mizerab se paske limyè a li potko klere w se paske solèy la potko klere w men maten an mwen deklare ke solèy la klere w sak fè. Maryaj ou, fwaye w te an dezòd, mesye a pa t respekte w, se paske solèy la potko parèt, se paske limyè a li potko klere fwaye a, dans le nom de Jésus mwen deklare ke reyon limyè sa li rive nan fwaye Ozanta dans le nom de Jésus, mwen deklare ke reyon an Ke l rive koulye a nan fwaye frè Philogène. Mwen deklare ke l rive nan fwaye, alelouya, la sè Ritza. Mwen deklare ke limyè sa, amen, l ap fè chemen koulye a. Amen, alelouya, dans le nom de Jésus. Pandan, amen, l ap klere fanmi m, l ap klere fwaye m. Mwen wè limyè a koulye a. Amen, alelouya. Amen, ki pran direksyon, k ap klere la sè Walèn. Mwen wè limyè a k ap klere koulye a. Amen, alelouya. Evanjelis Danger Claudy. Amen. Ke reyon an briye. Ke reyon an briye dans le nom de Jésus. Ke reyon an li briye maten an dans le nom de Jésus. Ke, amen, si w santi reyon an vle rive sou ou, fè m tande sa. Fè m santi, amen, alelouya, ke w resevwa reyon. Ke reyon an rive koulye a lakay sè Dirose Dortilus. Ke reyon an rive nan lajenès la. Ke reyon an rive, amen, lakay Madan Charles Albé. Ke reyon an rive, amen, lakay sè Geldine. Ke reyon an li rive lakay Justalina. Amen madan Jacquelin. Ke reyon an rive lakay ou. Lakay sè Benadette. Ke reyon an rive. Amen alelouya. Ke lavi w sispann an dezòd. Lavi w tèlman an dezòd. Ou fè tout tan w ap travay ou pa janm reyalize anyen. Ou fè tout lavi w ap travay. Men w toujou rete mizerab. Maten an ke reyon an rive. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Ke reyon an rive. Ke solèy la rive. Je vle di, Izrayèl te an Ejip vre. Plè a tonbe sou Ejipsyen yo. Men, Izrayèl te an pè. Menm si tout Ayisyen ap maltrete nan peyi a, men mwen menm m ap gen lapè. Paske pawòl la di celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Alléluia. En qui je me confie. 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 Seyè a pap lage w tande sè m. Sispann kriye. Fè yon souri. Ri. Ou mèt ri. Ke w pase yon ekselan jounen. Ke lanj de Letènèl akonpanye w. Ou mèt souri pou jounen an. Ke Leseyè beni w.